Chè oditè ak oditris nou, mwen salye nou nan non Jezi. Non pa mwen se Monica e ou branche nan Kwe Karamèl. Yon kwe ki byen dous, kote w ap jwenn bon ti konsèy dous pou ki nouri nanm nou. E jounen jodi a, nou gen yon sijè n ap trete ke pale de pitit Bondye, e de kisa ki pitit Bondye, kisa li vle di, kisa yon pitit Bondye reprezante, kisa li vle di. E mwen pa vle kontinye plis san mwen pa swete nou tout yon bòn ane, ke mwen swete nou anpil sante, pou nou tout k ap tande m la, pou nou vin pi pre Bondye, pou nou gen yon dezi pou Bondye, pou nou gen yon grangou, pou swaf pou Bondye, e tout sa mwen ta swete nou pou ane 2023 sa. Ebyen, pou nou antre nan sijè a, mwen ta renmen pou nou, mwen kwè sijè sa vrèman enteresan pou nou ka antre nan nouvèl ane sa avè l, lèfini tou pou nou pran l kòm idantite nou. Nou ka panse ke sijè sa yon ti jan vag, men reyalite a se ke kòm kretyen, kretyèn, sa se idantite nou. E nou pa ka kite sijè sa dèyè. So, mwen ta renmen pou nou kòmanse ane a avèk sijè sa, avèk ide sa nan tèt nou, ke pitit Bondye, kisa pitit Bondye ye, kisa vle di lè pitit Bondye, kisa li genyen nan afè sa, ki benefis li genyen, ki responsablite nou menm nou genyen kòm pitit Bondye. E lè nou tande pale de pitit Bondye a, kisa ki rive nan tèt nou? Gen yon miskonsepsyon pami nou, e ke se anpil moun, yo di yo, yo idantifye yo kòm pitit Bondye, men yo pa gen yon relasyon avèk Bondye, e yo pa vrèman konnen kisa vle di lè yo di se pitit Bondye yo ye. Se poutèt sa mwen te vle pote sijè sa pou nou pale de sa plis, e ke reyalite a se ke nou tout se kreyati Bondye, men se pa nou tout ki pitit Bondye. Pitit Bondye a se plis kòmsi se yon chwa li ye, men chwa sa fò gen yon jan pou mache, gen kote pou rive. Si nou te ka pran egzanp, nou te ka di konsa, ann pale de yon manman, yon manman pitit, ke li gen yon timoun la, men ann di ke papa timoun sa, li pa la, li petèt li mouri, oubyen li senpleman li abandone timoun la. Kounye a, timoun sa, li gen yon papa ki te fè l, men papa a pa prezan nan lavi l. E ann di ke manman sa, li ta vini, li jwenn yon moun ki ta vle pran, adopte timoun sa. Gen kontra pou l fè, gen bagay, gen pwosesis pou l fè. Nou pa ka senpleman viv avèk timoun la, lèfini tou di konsa, oh, se pitit mwen. Men se pa konsa, men vrèman vre, ou menm nou ka di, oh, se pitit mwen. Pitit la menm li ka di, oh, sa se papa m, mwen se pitit entèl. Men Leta p ap konnen pitit sa kòm pitit entèl la, senpleman paske li di l nan bouch. Men fòk gen dokiman, fòk gen prèv ki ka di konsa, wi, dapre dokiman sa, mesye a te adopte m, kounye a li legalman, li se pitit li. E pa senpleman de yon pawòl de santiman, e pa yon pawòl de bouch ou di, oh, mwen se pitit Bondye, men nou menm la nou gen, fò nou gen yon prèv ke Bondye te adopte nou. E kisa prèv sa reprezante? Oubyen kòman sa vle di? Kòm an pale de fizik, ADN nou, nou tout, nou gen ADN nan bayolojik manman nou oubyen papa nou, si an di yo te ka pran, fè yon prèv de patènite. Nou ka di wi, sa moun sa se vrèman papa w li ye. Men, lè n ap pale de lavi kretyen a, kisa ki prèv de patènite lavi kretyen a? Kisa ki ADN nou? Ebyen, se le Sentespri. Lè nou, kòman nou fè vini pitit Bondye, se lè nou pran dezisyon ke wi, nou vle Bondye kòm papa, kòm yon pè. E nou pran yon dezisyon, nou di nou, mwen asepte Jezi kòm sovè m pèsonèl mwen, kòm, e lè sa, sa se yon deklarasyon piblik ou fè, ke ou fè yon deklarasyon piblik, e lè pi devan ou deside pou plonje nan batèm, sa vle di ke. plonje w plonje a, men moun la, se pa li menm ki leve a. Sa vle di ou se yon nouvèl kreyati. Sa vle di ou gen yon lòt moun ki fèt la. Sa vle di la ou vin pitit Bondye, ou asepte Jezi, ou asepte mache avè l, ebyen ou vin pitit Bondye. ADN la se Sentespri nou. Paske lè nou asepte Bondye, lè nou mache avèk Bondye, nou batize, Sentespri Bondye la avèk nou. Li gentan nan san nou, li gentan anndan nou. Sentespri Bondye se pa yon espri ki vin vizite nou yon lè konsa. Men Sentespri a, li abite nan nou. An nou sonje lè Jezi ta pral elve, e li di, li t ap pale avèk disip li yo, li di konsa, m ap kite yo, m ap kite Sentespri a avèk nou. Sentespri a, li la, l ap la pou nou chak jou, nou p ap janm pou kont nou. Ebyen, Sentespri Bondye a se ADN nou menm kòm kretyen, e sa ki fè nou ka rele nou pitit Bondye. Donk, an menm jan, si moun sa ta renmen pran timoun la, li ta renmen mete l, mennen l nan lòt peyi. Leta ap mande poukisa w ap mennen timoun sa nan lòt peyi, yo ka menm arete w paske ou pa gen legalite sou timoun sa. Pou w ka mennen timoun sa nan lòt peyi, fò w moutre ke ou menm la ou se yon moun ki responsab timoun la, ou se paran, youn nan paran timoun la. E kisa ou gen bezwen pou moutre ou demoutre se ou menm se paran timoun sa, se ke pou moutre prèv kote dokiman ki di se ou menm ki responsab timoun sa. An menm jan, nan lavi kretyèn la, gen plan Bondye genyen pou imanite, plan Bondye genyen pou lòm. Bondye ta renmen nou vwayaje avèk nou, li ta renmen pran nou nan yon sitiyasyon, mennen nou nan lòt sitiyasyon. Li ta renmen pran nou nan yon nivo, mennen nou nan lòt nivo. Li ta renmen pran nou nan peche, mennen nou nan glwa l. Men si nou pa bay legalite sa, kòman l ap fè? Kòman nou vle pou l fè? Menm jan nan lavi nou, ok, e manman sa avèk mesye sa, mesye sa li menm la li vwayaje, mesye sa ta renmen rantre avèk timoun la, men li pa gen dwa legal pou l antre avèk timoun la, paske timoun la se pa pitit timoun li ye, pitit pa li ye, e li pa ka vwayaje avè l, paske l senpleman se yon timoun li ye. Fò li gen bay dwa legal pou li pati avèk timoun la. Ebyen se menm jan an kòm pitit Bondye, lè nou asepte pitit Bondye, ebyen nou deja bay Bondye tout otorite nan lavi nou pou l fè sa, pou l mennen nou kote li vle, pou l fè sa li vle avèk nou. Nou tout kreyati, nou tout fèt a limaj Bondye. Men, e pa nou tout ki pitit Bondye. Fò nou kite reyalite sa a antre nan san nou. Nou tout pa pitit Bondye. Nou tout pa pitit Bondye. Nou tout se kreyati Bondye, men gen plis ke gen responsablite ki vini avèk pitit Bondye a. E fò nou konprann lè nou di ki pitit Bondye, kisa nou vle di. Lè nou di nou se pitit Bondye, sa vle di ke papa nou, nou gen papa ki gen, nou gen papa ki gen li menm ki gen plis lanmou nan lemond antye. Matye 7, vèsè 9 a 11, li di, Èske gen youn nan nou ki va bay pitit li yon wòch si li mande l yon pen? Èske l a ba li yon sèpan si li mande li yon pwason? Si nou menm ki mechan jan nou mechan an, nou konn bay pitit nou yo bon bagay, nou pa bezwen mande si Papa nou ki nan syèl la p ap ban nou bon bagay lè nou mande li. Nou menm ki lòm, nou gen santiman lanmou sa, santiman pou nou pwoteje pitit nou. Ebyen, kòm Bondye ki kreye w, èske nou ka imajine lanmou Bondye genyen pou nou? E nan Women, li di konsa, pa gen anyen ki ka separe nou de, Women 8, li di, pa gen anyen ki ka separe nou de lanmou Bondye. Anyen. E konsa pou nou ka konnen kòman Bondye renmen nou. Paske anyen, anyen pa ka separe nou de lanmou Bondye. Ebyen, mwen kwè ke li vrèman enpòtan pou nou konnen sa, paske Pitit Bondye a se youn nan idantite nou li ye, li fè pati idantite nou. Menm jan kòm an nou di Ayisyen, swa Ayisyèn, si yon moun di konsa, ki nasyonalite w? Fasilman ou ka reponn, wi, mwen se Ayisyèn, mwen se Ayisyen. Si se Ameriken ou ye, ou ka di, wi, mwen se Amerikèn, mwen se Ameriken. Ebyen, menm jan li fasil pou nou reponn nasyonalite nou, se konsa li ta dwe fasil pou nou di nou ka idantifye nou kòm pitit Bondye. Kòm pitit Bondye gen anpil bagay, nou gen anpil benefis sou nou. E ke, premyèman, nou gen yon papa ki renmen nou. E li di ke pa gen anyen k ap separe nou avè l. Nou gen eritaj nan wayòm Bondye a. Nou gen lò, nou gen dyaman. Nou menm pitit Bondye, nou pa moun pòv. Nou se moun ki gen valè devan Bondye. Nou pa moun pou nou kite sitiyasyon lavi de jou an jou ap kite nou, ap fè nou fè santi nou fèb, ap fè nou fè bagay ke nou pa vle fè. Men lè nou rete nan idantite sa ke se pitit Bondye, gen bagay w ap fè, yon moun te ka vin di w yon koze pou w fè, ou ka di non, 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 m pa menm la, m pa ka fè l paske mwen konn ki moun mwen ye, men mwen, mwen se pitit Bondye. Mwen pa ka fè nenpòt sa lòt moun ap fè, paske menm la mwen se yon moun ki apa mwen ye, mwen se yon moun espesyal, mwen se yon pitit wa. Pitit wa, ou pa ka, kòm pitit wa, ou pa ka nan nenpòt banbòch, non. E pa nan tout ti fèt y ap fè pou di w ap wè pitit wa la, non. Kòm pitit wa, ou gen yon idantite, ou gen yon pèsonalite, ou gen yon bagay pou pwoteje, wi, paske ou se pitit Bondye. E m ap fè yon parantèz tou piti, tou piti m ap fè parantèz la. E sa ke mwen, sa se youn nan premye sijè ke nou te trete nan Kwe Karamèl la, e nou t ap pale de èske ou kretyen, nou t ap pale de kòman nou ka konnen moun Bondye gen pou nou a, e kòman èske yon kretyen ka renmen avèk moun nan, èske Bondye, èske yon kretyen ka renmen avèk yon moun ki pa kretyen? E reyalite a se ke si ou nan wayòm, ou pa sipoze mele avèk lòt moun nan lòt wayòm, paske moun sa li ka fè, moun sa li pa vini de wayòm, ou menm w a rantre l nan wayòm la, lè fini tou li ka kòz wayòm sa a detwi. E poutèt sa li enpòtan nou menm kòm kretyen pou nou renmen, si se renmen n ap renmen, si se marye n ap marye, pou nou fè l nan moun ki nan wayòm la. Ki nan wayòm la. Nan Ansyen Testaman an, anpil fwa nou tande kote Sentespri Bondye, kote Bondye ap pale avèk pèp li a, li di konsa, pèp Izrayèl la, l ap di konsa, pa mele w avèk moun sa yo non. Pa mele w avèk moun nasyon sa yo non, paske li konnen ki moun nasyon sa yo ye. Moun nasyon sa yo se moun ki renmen sèvi zidòl. Si w al renmen avèk moun ki renmen sèvi zidòl, kisa w ap panse w ap fè? Gade Salomon. Salomon te renmen avèk tout kalite de fanm. Fanm ki t ap sèvi zidòl, fanm ki t ap fè sakrifis pou zidòl. Tout bagay sa yo, kisa l te vin fè Salomon? Ebyen, Salomon te kòmanse pratike menm bagay sa yo. Ebyen, se la mwen fèmen parantèz la. Kòm pitit Bondye, kòm nou menm pitit Bondye, nou se pitit wa, nou menm la, gen responsablite kòm pitit wa. E la m fèmen parantèz la. Kòm pitit Bondye, nou gen otorite e ke nou gen yon eritaj nan syèl la, nou gen eritaj, nou gen lò, nou gen dyaman. Ebyen, koze a se ke, èske Bondye kòm yon papa, èske li ka mache bay nenpòt moun nan eritaj sa? Si ou pa deside mache avèk Bondye, si ou pa deside vin pitit Bondye, èske l ka di w, m ap ba w sa? Non, li pa kapab, paske Bondye se yon Bondye jis li ye. Bondye se yon Bondye lòd li ye. Li pa fè bagay fou. Bondye, tout bagay Bondye, se Bondye lòd. E, m ap repete sa, mwen te tande yon pastè ki te di ke nou menm kòm kretyen, Bondye pa opere nan Bondye pa opere, Bondye se yon Bondye mirak, men li pa opere avèk mirak. Bondye opere atravè disiplin. So, lè Bondye te gentan fè syèl avèk tè a, li fè solèy avèk lalin la, li te di lalin la pou l fèt, lè fin tou lalin la fèt. Epi, e pa chak maten pou Bondye leve, li di lalin la fèt ankò pou lalin la bagay. E pa chak maten Bondye di konsa pou l kanpe pou l fè yon mirak. Li di konsa, li di konsa, solèy la pou leve, lè fin tou pou leve. So, li gentan fè mirak la premye fwa a, ebyen, fò nou gen disiplin la pou nou kenbe l. Sa m vle di avèk sa, se ke kòm pitit Bondye, nou gen yon jan pou nou viv, pou nou pa twò vag, men pou nou responsab, pou nou pa viv de jou an jou avèk de mirak, men pou nou gen disiplin, paske Bondye ap bay rekonpans yo a moun ki disipline yo. Vin pitit Bondye se yon chwa li ye. An kòmansman an, Adan a Èv, Bondye te kreye yo pou yo pitit li. Men lè moman peche antre nan lemond la, ebyen tout bagay sa yo li te kraze, yo te vini pitit Satan, pitit lènmi a. E tout moun ki fèt apre, tout pitit Adan e Èv, tout lòt moun ki fèt apre yo, yo fèt pitit Satan. Se nou menm pou nou pran chwa pou nou di, mwen pa vle pitit Satan ankò, mwen deside mache avèk Bondye, mwen deside pitit Bondye, mwen deside pou m swiv Bondye, mwen deklare l kòm sovè m, kòm papa m, e lè sa nou vini, nou devni yon pitit Bondye. Lè nou fè sa, nou bay Bondye legalite sou nou. Nou bay Bondye dwa legal, nou di, ok, mwen se pitit. Konbyen nan nou ki konnen ke chak paran, chak peyi diferan, men konbyen nan nou ki konnen ke chak paran yo gen legalite sou pitit yo? Yo gen dwa legal sou pitit yo. Depi timoun la yon minè li ye, paran gen dwa legal sou pitit yo. Lè nou pitit Bondye, lè nou aksepte Bondye, nou deside mache avè l, nou plonje nan lye de batèm, sa vle di ke nou bay Bondye otorite sou nou. E nou pèmèt Bondye pou l vini kòm yon avoka, pou l goumen pou nou. E gwo bagay, si ou ap etidye Labib, fò ke ou rekonèt ke Bondye gen anpil respè de la fanmi. Bondye respekte fanmi. E kòm Bondye respekte fanmi, Bondye se yon Bondye jistis li ye. Li respekte fanmi, li respekte tout fanmi. Li menm rive respekte moun ki pa pitit Jezi, moun ki pa pitit Bondye, moun ki se pitit Satan li ye. Paske anpil fwa, lè ou se pitit Satan, Satan ki sa, ki plan ou panse Satan genyen pou ou? Satan, plan Satan se pou l tiye w, se pou l vòlè, e sa Satan genyen, ki plan sa Satan genyen pou lavi w. E ou menm la, si ou rete konfòtab avèk bagay sa, gen de bagay Bondye ta vle fè pou ou, men ou poko bay dwa legal pou l fè l pou ou. Wi, Bondye omnipotan, men Bondye omnipotan, li omnisyan, men pa bliye ke li te ban nou lib albedri pou nou fè sa nou vle. Sa vle di, si se chwa w pou rete kòm pitit Satan e pou w fè zèv Satan, pou w fè sa w vle, si w vle viv pa lachè, sa se responsablite pa w. Li menm la, malgre l ta vle fè yon bagay pou ou, men li dwe respekte lib albedri w. Kounye a, se lè ou deside, ou di konsa, ou pa vle nan sitiyasyon sa ankò, ou vle vin pitit Bondye, ou vle sèvi Bondye, ebyen se la Bondye ap voye zanj li pou l batay pou ou. Se la Bondye ap ouvè pòt syèl la pou l goumen pou ou, pou l pran w anba men dyab la, pou l pran w, pou l tire w nan twou ou te ye a, pou l pran w, pou kote Satan te vle fini avè w, kounye a li rachte w. Paske ou bay dwa legal. Ou di Bondye mwen bezwen w. Li di konsa, frape, y ap ouvè pou ou. Mande, y ap ba ou. Mande, y ap ban nou. Chache, n ap jwenn. Frape, y ap louvri pou nou. Paske nenpòt moun ki mande va resevwa. Moun ki chache va jwenn. Y a louvri pou moun ki frape. Sa vle di ke nan nenpòt sitiyasyon ke ou rele Bondye, l ap vini. Ou rele l paske ou bezwen l. E lè w rele l la, l ap voye Sentespri a pou l touche w, pou l ba w konviksyon, pou l ede w pale kisa w gen ou bezwen an. Lèfini tou, lè w pale, ou fè deklarasyon an, ebyen li prèt pou goumen an pou ou. Li prèt pou goumen pou ou. Bondye voye sèl pitit li pou mouri pou ou. Li mouri pou moun pitit Satan an, pou moun ki sove yo, ki deside mache avè l yo. Li mouri pou tout imanite a. E Bondye fè pi gwo bagay la pou ou deja. Kounye a se nou menm pou ki nou deside ki moun nou vle sèvi. Paske an fen di jou, nou tout se sèvitè nou ye. Vle pa vle nou sèvi. Vle pa vle se pitit nou ye. Kesyon an se ke ki moun w ap sèvi? Pitit ki moun w ap ye? Èske w ap sèvi yon pè ki yon pè de lanmou? W ap sèvi yon pè ki gen eritaj pou ou, ki gen lò, ki gen dyaman, ki vle wè byen pou ou? Oubyen w ap sèvi yon pè k ap ba w manti, ki vle detwi w, ki kite w fè sa w vle, men sa w vle a, se li menm k ap detwi w. Ki mete chagren nan ou, ki mete tristès, ki mete depresyon, ke se li menm ki kòz nou la, jan nou ye a, paske li te pale avèk Adan e Èv, li fè w pèdi, li vle w fini menm jan l ap fini a. Nou pa konn moun konsa, gen pen moun, yo pèdi, olye pou yo ta ouvè je yo pou yo gade. Mezanmi gade kot kote m rive, m tèlman nan sitiyasyon m ye a, m pa ta vle nenpòt moun la non. Men Satan pa konsa. Satan di, mwen konn kòman m ap fini. Satan pa gen chans pou genyen non. Moun k ap tande nou a, sa se pa yon gè de si li pral goumen dènye jou a pou nou gade konn ki moun ki genyen non. Nou deja gen, kòm kretyen, nou deja gen laviktwa. Jezi gen laviktwa deja. Bondye gen laviktwa. Satan deja konnen li pèdi. Lo, sa fè lontan l pèdi batay la. Sa l vle fè ke li vle ou menm pou w pèdi. Pou w al peri menm jan avè l, pou w al peri nan lanfè menm jan avè l. Se ouvè zye w pou w konnen ke gen vi pou ou, ke Bondye vle sove w. E lè ou antre nan kan Bondye a, se pa afè de, oh, m ap goumen, m ap goumen, menm jan avèk foutbòl la, wè ki moun k ap genyen, ki moun k ap genyen. Non! Nou deja konnen ki moun k ap genyen, se Bondye. Bondye deja gen laviktwa. Satan deja pèdi batay la. E li vle pou avegle w pou ou menm la, pou pèdi lavi w espirityèl ou, pou pèdi, pou fè letènite, etènite avè l, n ap boule nan lanfè. So, nou tout se pitit nou ye, nou tout se sèvitè nou ye. Èske w ap sèvi Bondye ki vle, ki renmen w, ki gen bèl plan pou ou, plan pwosperite? Oubyen w ap sèvi Satan, ke li vle detwi w? Lè nou deside vin pitit Bondye, ènmi a, li pa gen legalite sou nou ankò. Li pèdi tout pouvwa. Li pèdi tout legalite sou nou. Paske kounye a, nou vin legalman pitit Bondye. nou plonje, nou leve sou lòt moun ki vè nenpòt kontra, m pa konnen, ansestrèl, kontra fanmi ou te siyen pou yo di, a, premye pitit sa m te gentan bay dyab la. Manti. Dèske ou deside sèvi Bondye, dèske ou deside ou vini yon moun nouvo. Bon, si se yon moun nouvo ou ye, kote y ap jwenn ou? Kilè? Ki pitit? Kilè ou te siyen kontra? Non! Sa se pa ou menm, moun yo te fè si kontra sou yo a, moun sa, li te rete nan dlo a, kounye a se yon lòt moun, se nouvèl kreyati nou ye. So nenpòt bagay sa yo, yo pa vo anyen. Paske kounye a se ou gen yon papa ki kè de ou, ou gen yon papa ki pwoteje w, yon papa ki prè pou goumen pou ou. Tout bagay ansyen, tout sa yo, yo pase deja. Bondye bliye yo deja, Bondye padone w li, padone w deja. Tout bagay vin nouvo. Tout bagay vin nouvo. Ebyen, se sijè sa ke mwen te vle pote pou nou, e pou mwen vle pou nou antre nan 2023 avè l. E pou nou konnen, pou nou tout 2023, pou nou pa janm bliye ki moun nou ye. E si ke nenpòt moun k ap tande m ki poko deside mache avèk Bondye, ki poko deside remèt Bondye lavi l, ki poko deside pou l plonje nan de batèm, ebyen li gen chans la pou l fè l. Tout bagay ke li te ye nan vi kounye a, lè l vin aksepte Bondye, bagay sa yo pase deja. Si ou te gen yon bagay w ap, fanmi w te gentan fè, yo te gentan mete non sou li, yo te gentan vann ou, ebyen, kounye a, moun yo te vann la, lè ou batize a, moun sa mouri deja. Kounye a, se yon lòt moun ki viv, e moun sa viv pou Bondye. E ou deja genyen laviktwa. Sa se sensè. Ou deja genyen laviktwa. E ann nou antre nan nouvèl ane sa pou nou konnen ke nou se pitit Bondye, pou nou pa janm bliye ki moun nou ye, pou nou pa, lè yo ta vle imilye nou, pou nou konnen ki moun papa nou ye, pou nou konnen ki moun Bondye rele nou pou nou fè, ki pouvwa Bondye ban nou. Mwen ankouraje nou pou nou rete la, pou nou rete nan chemen Bondye a, pou nou toujou bay Bondye legalite sou nou. Pa kite Satan gen pye sou ou ditou. E mwen ta renmen fè priyè sa, si gen yon moun k ap tande m ki poko pran desizyon pou li aksepte Bondye, mwen ta renmen pou li ta repete l, e priyè sa ke mwen pral di a, pou li ka deside swiv Bondye. Senyè Jezi, mwen rekonèt ke mwen peche kont ou. Mwen rekonèt ke mwen bezwen ou. Nan moman sa, mwen vle aksepte w kòm Sovè m, kòm Senyè m. Mwen vle swiv ou pou tout tan. Padone peche m yo, lave m, pirifye m. Senyè Bondye, mwen kwè ke ou te voye Pitit ou Jezikri pou vin mouri sou lakwa di Kalvè pou peche nou. E nan twazyèm jou a, li te resisite e li te moute nan syèl. Mwen kwè ke ou gen pouvwa pou chanje m, pou netwaye m, pou lave m. Mwen mande pou ou ekri non m nan liv de lavi a e pou w pa janm efase l. Mwen vle swiv ou pou tout tan ki genyen. Jodi a, mwen pran desizyon pou m vin pitit ou, e senpleman pitit ou. Mwen ba w tout dwa, mwen ba w tout dwa legal pou fè tout sa ou vle avè m, pou pwoteje m, pou itilize m, pou kache m anba bra w. Sa mwen priye o non de Jezi. Amèn. Ebyen zanmi, felisitasyon si ou te repete priyè sa, mwen vle ke ou konnen ke kounya ou se pitit Bondye. Ou fè deklarasyon an, ou fè l avèk tout kè w, ou repanti de peche w yo, kounya ou apatyen de wayòm syèl la. pwochèn pa pou w fè, se pou w chache on legliz pou ke ou ka batize, pou deklare pami tout moun ke ou se pou Bondye ou ye. Ebyen, chè oditè avèk oditris nou, mwen espere ke nou te jwenn sijè sa enteresan e ke li te ka ede nou. E se lafen di premye sezon an. Mwen remèsye nou tout ki te toujou sipòte m, ki te toujou fè yon ti kòmantè, ki te toujou kite on like, on ti renmen nan videyo m yo, nan sou YouTube la oubyen nenpòt lòt kote ke nou gade, pou nou tout ki te ede m pataje l, voye l ba yo fanmi, yo zanmi. Mèsi, ke Bondye toujou beni nou. Mèsi pou tout envite ke mwen te gen ki te patisipe, ki te vini asepte pou yo fè pati de Kwe Karamèl la. Mwen vrèman renmen nou anpil. Mwen pa pran sa pou anyen. E ke Bondye va beni nou, e li va toujou itilize nou.